Nou kontan salye chak moun k ap tande nou maten an. Kèlkeswa kote w ap tande nou, nou kontan pou nou salye w. Se zanmi w, Pastè Sauvner, depi Brezil, Brezil an Ayiti, ki pase nan kay la pou n kite salitasyon sa pou ou e pase yon moman de priyè ansanm avèk ou. Nou n ap di a chak moun k ap pase yon moman difisil, pa fatige kò w pou moman an. Sispann gade moman an, sispann gade pwoblèm nan, men gade Bondye w la pito. Alò, avan nou pase, nou ap pwofite moman sa a pou nou salye fanatik sa yo ki trè regilye atravè chèn nan, kote chak grenn videyo k lage ou toujou jwenn moun sa yo prezante pou fè kòmantè, sa fè n plezi, nou kontan pou n salye yo anba chèn nan. E ou menm ki toujou gade l, nou kontan salye w tou, e san presize chak grenn abòne nou yo, san distenk, nou kontan salye nou trè fò. E espesyalman moun sa yo trè regilye, maten an, si nou pa ta salye yo, nou t ap vrèman engra paske nou renmen yo anpil. Alò nou renmen tout moun, men moun sa yo trè regilye, k ap swiv seyans yo epi ki toujou kite yon kòmantè, se yon siy ki pwouve ke moun sa yo se son de fanatik fidèl. Ebyen rezon sa, pou fidelite yo, nou kontan moman sa pou n kite yon salitasyon espesyal pou yo e dèyè mikwo sa maten an. E nou gen espesyalman frè nou Jetro Paul, alò li se prezidan gwoup de priyè ki pèmèt li rive sou ou maten an, ki fè w ka gen yon kontwòl gwoup de priyè, nou kapab ap pale. Alò prezidan gwoup sa se frè Jetro Paul, li se yon fanatik trè regilye, chak videyo nou toujou jwenn kòmantè l pase. Vle di sa ka rive menm ke w fè pati gwoup lan, w ap swiv se vre. Men si nou pa jwenn videyo sa, si nou pa jwenn yon kòmantè, nou vin pa ka konnen si w fidèl. Si a pa tande kòmantè a k pral pwouve nou si w fidèl. Frè Jetro Paul, nou kontan pou nou salye w trè fò zanmi m. Kenbe la, n ap avanse. Desizyon nou se wè Kanaran. Nou kontan pou nou salye espesyalman sè Senvi Livna, ki se yon fanatik espesyalman trè regilye, trè fidèl osi. De bò kote Ayiti, frè Jetro Paul bò kote Brezil. Nou kontan pou nou salye sè Senvi Livna ki se mis epi trezorye gwoup sa a, ki se gwoup de priyè. Nou kontan pou nou salye l trè fò. E nou kontan pou nou salye ankò yon lòt sèvant nou rankontre atravè yon gwoup sou Fanmi Bere. Nou rankontre atravè yon gwoup ki se Fanmi Bere, ki se sè Edeline Sainvil. Li se yon fanatik tou ki trè regilye. E kote nou konn ap swiv lè nou voye videyo yo. Pafwa nou konn pa lage l sou gwoup la, li menm li gentan fè l pase atravè gwoup sa, fè moun yo tande mesaj yo, sa fè nou plezi. Nou kontan pou nou salye trè fò sè m. Sè Sainvil, e sè Sainvil Edeline, li bò kote de Ozetazini, bò kote de Boston. Nou kontan pou nou salye li nan lè sa. Nou kontan pou nou salye ankò gwoup Bondye, Jezi, Sentespri, ki se yon fanatik trè fidèl, ki toujou jwenn chans e pase dèyè sèn sa pou kite yon kòmantè, ankouraje nou atravè travay ke n ap fè a. Nou kontan ankò pou nou salye frè Jean Gardy, frè Jean Gardy Kèvèsen, e toujou bò kote sa se Sendomeng. E fanatik trè regilye, nou kontan pou nou salye fanatik sa yo. Ou menm si w pa tande salitasyon pa w la, se paske nou pa wè w nan kòmantè yo. Nou pase nan pwochèn videyo, si ou ta renmen e pou nou salye w dèyè sèn sa, dèyè mikwo sa, w ap fè efò pa w la pou prezante. W ap fè efò pa w la, e non sèlman gade epi kite yon kòmantè, sa ap ankouraje nou, epi depi nou pase dèyè sèn sa la, nou ap gen posiblite pou nou kite salitasyon pa w la. Alò, salitasyon pa w la ki poko, ki pa tande l maten an, li rezève. pou semèn k ap vini, si w swiv videyo sa, si w swiv videyo sa, nan li rekòmande pou semèn k ap vini. Si ou pa ta swiv li tou, si w pa ta swiv li tou, nou panse lòt moun ki pral gen chans swiv li, e kite yon kòmantè, kite yon kòmantè nan pwochèn videyo, n ap gen reskonsablite pou n pote salitasyon pa w la pou ou. Nou renmen nou anpil, e nou renmen chak moun ki regilye a chak videyo nou lage ki toujou e gade yo, ki toujou ap swiv yo, sa fè nou plezi, sa fè nou plezi anpil. Nou kontan pou n salye w, se youn nan fason nou bezwen levanjil la li menm l avanse, nou pa vle levanjil la rete nan yon ti kwen, nou vle li rive kote nou menm ke nou pa ka rive, kote nou menm an reyalite nou poko rive. Nou deside objektif la se fè levanjil la ale la, se fè levanjil la ale la. Nou renmen w anpil, e nou renmen w anpil, se jan ke m te di an, maten an nou pase se pou yon moman de priyè, men avan de moman de priyè a, n ap ankouraje w pou n di w nan sa w ye a, pa bay tèt ou pwoblèm, pa bay tèt ou pwoblèm, menm jan avèk domestik Elize a nan 2 Wa, chapitre 6, m panse si w ta kòmanse gade depi nan vèsè 8, 9, 10 yo, jiska 16, jiska 16, e w ap wè espesyalman kote gen pèp siryen, wa siryen te deside pou l te al atake pèp Izrayèl la. Men chak fwa yo fè plan nan zòn pou yo al desann pou moute tant yo, Elize gentan revele. Li voye mesaj la bay wa pèp Izrayèl la. Li di yo, Gade gen tèl zòn, pa al ladan l, paske wa peyi Siri an pral moute tant li la pou l atake nou. Epi se konsa wa pèp Izrayèl lan, li voye mesaj lan bay pèp Siri an pou l di yo, Pa desann nan tèl lokalite, paske wa peyi Siri an ap desann la pou l atake nou. Pandan de twa fwa, sa fèt konsa, wa peyi Siri an vin move, li vin eksite, li rele tout kòmandan l yo, tout chèf li ki ap travay ansanm avè l yo, pou l di kilès ki vle al wa peyi Izrayèl. Gen youn ladan yo ki di, Pèsòn. Paske wa peyi Izrayèl sa a, gen yon pwofèt ladan l yo rele Elize, li konn tout sa k ap pase ata anndan lakay ou, ata anndan fon kè w. M pa bezwen pale w pou anndan lakay ou. Wa Siri an di, Enben, pa gen pwoblèm, ki sa n ap fè? Nou pral voye atake zòn Elize a, nou pral arete l mennen ban mwen. Li voye yon lame vre al sèke vilaj sa a. Vilaj sa a rele Dòtan. Li voye yon lame al sèke l. Pandan lame an sèke vilaj lan, nan maten domestik Elize a leve, li voye je l sou lakou an, li wè vilaj la te sèke avèk de gwo sòlda afe, gwo cha lagè. Epi li kouri l al di Elize, Ki sa nou pral fè? Analiz ke m fè, Elize te voye, domestik lan te voye je l pou l gade e lame an. Men l pa voye je l pou l gade Bondye l la. Se rezon sa maten an nou vin di ou menm k ap tande nou, ou menm ki avèk nou, ki pral swiv videyo sa, e chak moun ki pral tande l, ankouraje yon lòt moun tande l, pataje l ak yon lòt moun pou l konnen nan sa l ye a, se pa sa l ye a pou l gade, men se Bondye l la pou l gade. Paske pli souvan anndan sa n ye an, je chanèl nou konn fè nou twouble, je chanèl nou konn fè e sèt fwa si nou santi pa gen delivrans, je chanèl nou konn fè nou santi pa gen gerizon. Men èske se sa Bondye di? Si yon nonm ki bò yon pisin depi 38 lane tout moun k ap vin jwenn gerizon, e li menm li pa t janm kapab jwenn menm yon moun ki pou te gen yon kè touche, pou te di sèt fwa si maladi pa m nan yon ti jan soulaje, ban m lage w a jwenn gerizon, li te dakò rete la, e ou sou dènye tan, a la dènyè minit Jezi Kris parèt pou l delivre l. E ou menm maten an, èske ka pa w la, li nan nivo sa a? M vin di w pa twouble nan sa w ye a. Pa gade sa w ye a, men gad Bondye w la. Domestik la te twouble nan sans sa a. Paske l te plis gade sa l ye an, domestik lan te plis gade cha lagè an, li te plis gade lame an, men l pa t konnen sa Bondye ka fè. Li bliye egzistans Bondye. Li bliye si Bondye te ba yo kapasite pou yo pase nan lamè wouj a pye chèch. Yo bliye sa. E sa k fè m vin di w maten an, gen kèk sitiyasyon w ye, konsilte Bib ou pou w wè sa Bondye te fè avan. Èske ka pa w la al depase l maten an? Se sa pou w al analize. Lè domestik lan wè sitiyasyon an apwoche, li al di Elize, Men kisa n pral fè? Elize di l grenn pawòl sa a, Nou gen plis moun avèk nou pase yo. Maten an n vin di w nan sa w ye an, ou gen plis moun avè w. Nan maladi ou ye an, ou gen yon doktè k depase tout doktè. Nan sitiyasyon w ap travèse an, ou gen yon moun ki ka retire w ladan l. Se yon konfyans, se yon lafwa l ap tann nan men w maten an. Bondye prè pou l retire w, men ou menm, ki reskonsablite w, èske w dakò mete tout ou menm nan prezans Bondye maten an? Jan ke n vin di w la maten an, pa gad pwoblèm yo, men gad Bondye w la. Nou pral lapriyè ansanm. Bondye linivè, ou menm ki fè syèl lan, ki fè tè an. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou. Lefètke ou fè jous nou menm jodi an, nou ka kriye Ebenezè. Lefètke jous nou menm ou fè lemonn ap tande nou nan lè sa a. Se pa gran fanmi ki fè sa, Senyè, men ou dakò, ou pran nou. Ou pran nou nan labou a, ou pran nou nan pousyè a. Fanmi n sòti pa ta ka fè sa, men ou fè l. E nou pral mande chèpè chak moun e ki pral tande priyè sa nan lè sa, an kèlkeswa e sa l ap travèse, an kèlkeswa pozisyon l ye, kèlkeswa sitiyasyon l ye, men pou l sispann gad sitiyasyon an, men pou l gad Bondye l la. Paske nou konnen w gon kapasite ki depase tou. Ou gon kapasite ekstraòdinè. E si w te gen responsablite pou te fè pèp Izrayèl la pase nan lamè wouj a pye jèb e lè ap esplike an pwofondè yon lamè, se yon bagay ekstraòdinè e pou te moute tè epi pou yo te travèse sou li san okenn danje. Wi, nou konnen Bondye sa la jodi a. E n ap mande chak moun e ki an kaptivite nan lè sa a, menm jan espesyalman Ezayi t ap di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint pour porter les bonnes nouvelles aux malheureux, pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté, aux prisonniers la délivrance. Wi, nan lè sa, Papa, n ap mande w pase vizite. E chak moun ki anprizone nan lè sa, e genyen se Satan menm ki mete yo an kaptivite. Li mete yo an kaptivite pou yo fè yo pa konprann grandè w, pou yo pa gen je louvri, men sou sa w ka fè. Men nan lè sa, chè Pè, n ap mande w pase vizite yo. Pase vizite yo, Senyè. Paske gen de pafwa nou santi espesyalman, epi gen moun ki nan sitiyasyon l konn ye, lè w pase touche l, li konprann se mouchwa l ki fè sa. Li konprann se sa l pa wè k fè sa. Men l pa t konnen sa l pa wè a, lè l nan difikilte a, se kouri l kouri pou l di si l te la. Alelouya. Senyè, nan lè sa a, n ap mande w yon touch pou chak moun k ap soufri, pou chak moun ki anprizonye, pou chak moun ki abandone, pou chak moun ki santi yo sèl nan lè sa a. Nou vin di w, Senyè Bondye, pran kontwòl yo, Papa. Nou vin di w pran kontwòl yo, nou vin di w aji nan lè sa a. E si w te aji, men pou pèp Izrayèl lan, si w te aji, Senyè, lè yo te vin atake wa Elize, men pou Elize te rete pou l te di, gade, e pou l te di avèk domestik lan, gade nou gen plis moun avèk nou, ebyen pase yo, efektivman, wè, ou ta lapriyè, ou te ouvri je l pou l te kapab wè, gade sòlda afè ou te genyen, e pou te batay pou ou nan lè sa a. Senyè Bondye, nan lè sa a, n ap mande chak moun k ap travèse yon moman difisil, ouvri je l pou l kapab wè, ebyen dè lame k rezève pou li, ouvri je l pou l kapab wè dè medikaman k rezève pou li, ouvri je l pou l kapab wè, Senyè Bondye, pitit ki rezève pou li, ouvri je l pou l kapab wè, ebyen kay ki rezève pou li, ouvri je l pou l kapab wè sa w rezève pou li. Menm jan apot Pòl t ap di pèp Filipyen an, gade sa ki rezève pou nou, se bagay je poko janm wè, se bagay ki poko janm moute nan lespri. Men pèp Filipyen an pa t konprann sa. Men Senyè Bondye, nan lè sa a, nou vle w fè konnen chak moun k ap tande nou la, gen de choz espesyal ki rezève pou yo, gen de choz espesyal ki deja an disponib pou yo. Pou yo sispann fè tèt cho nan sa yo ye a. Ou menm ki wa nou, ou menm ki jij nou. Ou menm ki avoka nou, Senyè. N ap mande w libere nou. Aji pou chak moun k ap soufri. Aji pou chak moun ki imilye. Nan lè sa, Senyè, nou pa bezwen konnen an ki pwofondè maladi an ye, men n konnen w gen kapasite pou geri. Ay, Senyè, nan lè sa, n ap mande w yon touch espesyal, n ap mande w yon touch, yon liberasyon espesyal. Kèlkeswa nivo maladi an ye nan lè sa, n ap mande w ouvri je soufrans lan, ouvri je moun k ap soufri an pou l wè ke nan lè sa, se moman pa l la menm li ye. Alelouya! Paske n santi si je domestik lan te ouvri pou l te konprann grandè w, li pa t ap al di Elize sa n pral fè, men li t ap di Elize, gade, men lame a sou nou, ann mete l ann aksyon, ann al kot Senyè nou an pou n kapab al atake. Men li te twouble pito. Li te twouble. E nan lè sa, chè Pè, nou pral mande chak moun k ap tande nou ke yo pran fòs nan sa yo ye a. Pou yo konnen moun ki konn sove a, moun ki konn bay lavi a, moun ki konn restore a, li rele Letènèl dèzame. E n konte sou ou nan lè sa, chè Pè, n konte sou ou. Sa p ap fini konsa. Dosye a nan men w. Dosye chak moun ki pral tande videyo sa maten an nan men w. Pase vizite yo nan sa yo ye a. Nou pa priye w otanke moun ki bon, men nou priye w nan non Jezi Kris ki te mouri, k ap viv, k ap renye pou toutan gen tan. Amèn. Nou kontan pou nou salye chak moun ki pral tande videyo sa. Se jan ke nou di an. Pa gad pwoblèm ou an. Pa gad pwoblèm ou an. Men gad Bondye. Paske l gen kapasite pou l pase nan pwoblèm ou an. Nou renmen w anpil jan ke nou te di w la. Se te zanmi w, Pastè Sauvemont, Eglise de Dieu en Haïti, depi Brezil. Ke Bondye beni w.